Bonjou, bonswa, kòman nou ye entènot mwen yo? Mwen di yon gran mèsi avèk tout moun pou sipò nou, avèk atansyon nou, pou tout sipò ke nou ban mwen. Jodi a m vini pou m fè yon ti videyo pou nou, pou m envite nou swiv kòman yon moun pèdi lavi l nan peyi Dayiti. Sa vrèman tris nan sitiyasyon ke moun nan pèdi lavi l, se yon bagay ki vrèman grav, yon bagay ke nou pa ta panse. M ap envite nou gade videyo a avèk mwen, m ap tounen aprè m ap di nou yon gran mèsi, pa bliye like, pataje, abòne pou yon lòt moun, yon fanmi nou, yon pwòch nou pa tonbe nan sitiyasyon konsa. Byenke de nos jours peyi a rive nan yon sitiyasyon kawotik, m ap di nou yon gran mèsi avèk mwen, m ap envite nou swiv videyo a, M ap tounen. Men pou sa yo fè konbinezon. Li pa ka ouvè. Kle a nan men yo. Yo pran kle a sou li. E Chen avèk tout ekip li. Li vin avèk yon nèg ki rele, yon nèg ki rele, yon nèg ki rele. Wi, men, mega, mega pòp tenye. E Chen ak tout ekip li. A tout, a tout. On patnè ki rele Claude. N ap pale yonn aprè lòt. Se yon patnè ki rele Claude. A tout chen, yo pran misye devan sou moto l, l ap vin nan biznis li. Nèg yo antre anndan avè l ansit la. Lè misye, lè madanm ni rele m, madanm ni di m yo antre anndan avè l ansit la. M rale telefòn mwen, m rele chen, m di chen, pitit gason sa k nan men m nan, e pitit gason m li ye. Li di m ke li pa ka ban mwen l, l ap pran m komisarya l. Lè m al nan komisarya Pènye a, m vin avèk enspektè a, m di enspektè a ke se pitit gason m ki nan men nèg isit yo, ke al pran l pot ban mwen, enspektè a di m li pa ka pran l pot ban mwen, nèg yo gentan koupe tèt misye. Yo koupe tèt li, menm kò a, m mande yo, m rele yo nan telefòn ankò, m di Echenn, ou te mèt, kòman ou koupe tèt misye ban m kò a, li menm kò a pa ka ban mwen. Li menm kò a, on nèg, menm kò a, li pa ka ban mwen. Komisè a Pènye a, e enspektè, komisè Petyonvil la, rele enspektè Pènye a, pou l di l al pran mesye yo anndan. Sa, Papouch remouri ankò. Papouch remouri ankò, enspektè a rele komisè a li di son bandi. Son vòlè yo tiye a. Mesye, gad yon peyi n ap viv. Pou moun sot Boudon 12 janvye, ba nou moun sa yo la, gad nan sa yo mete nou la, nou pa ka viv. Pa gen moun nan lakou a la, si w antre nan lakou Panfil, lakou Koma, pa gen yon grenn moun ki rete, tout moun ale kite kay yo. Poukisa? Poutèt yon gwoup moun. 12 janvye mennen ba nou. Nou pa ka viv. Pa gen tout moun al rete lòt bò larivyè, al rete Kwadèboukè, al rete lòt kote, yo kite kay. Tout moun kite kay yo. Poukisa? Mesye, maten an. Non, la, la, la ou pa ka pase la. Maten an, y al nan Karayib, y ap bay manti. Si Karayib jwenn verite a, se pou Karayib rele mwen menm. Vin la, antre nan sit la, al tande moun sit yo. Antre nan lakou a, vin tande moun, y a jwenn verite a. Y al bay manti maten nan Karayib. Yo di yo bay kont manti yo. Yo pran m silvouplè m di yo ban m kò a. Kòm nou koupe tèt li, Claude pran Claude pran tèt la, li di tèt la pou bwè kleren, m di ban m rès la. Yo di yo pa ka ban mwen li. Sa pase dimanch dimanch a midi edmi. Kòman pitit gason l rele? Li rele Papouch, non ti non jwèt li rele Papouch depi l fèt. Misye rele Edwins Dieudonné. Non jwèt misye se Papouch. Premye pitit gason, misye fèt 81. Misye mouri, misye fèt 81. Sa se paspò l. Ok, madanm, di nou non. Mwen menm mwen se madan Papouch. Se pandan m la nan boutik la avèk mari m, epi li te kanpe yon moto a akote a, epi li an menm tan li te gen djògè sa sou li. Li rantre lakay la, li al retire, li mete yon bout jeans, epi toujou mayo a sou li, li di l pral kay papa l, Ti Moulen. Epi l pran moto a, l pran wout la dwat, l ale. E pandan l rive pi wo a, epi mwen menm m rantre m al pran bagay anndan, epi m tande po! Yon sèl po la m tande m kouri sòti. Lè m gade m wè yon foul moun ki gentan antoure lari an. Tout chèche m ap chèche gen kontwòl, m pa ka gen kontwòl sa k ap pase a. E nan fè ridikile pele gade gade epi m santi son moun y ap leve atè a. M di kèt, mari m nan fèk pati nan wout lan moute wi. M pran telefòn mwen m rele l. W ap wè menm telefòn li yo pran. Telefòn nan sone sone yo pa janm lese l reponn apèl la. E pandan li pa janm reponn m di epi sa k pase a se mari m ki nan men yo. Epi nan pede kirye m wè e kòmsi mayo a reflè a parèt m di wouyy se mari m tout bon wi. Epi m kouri m moute anlè. Lè m gade m wè tèlman gen gwo zam nan men yo, si m rive m ap mouri. Mwen retounen bak. Kote m ap retounen bak, m ap rele anmwey pote m sekou paske yo pran mari m. San menm tan m rele yon frè m ki Pènye paske mwen menm se moun Pènye, mari m nan e moun anba galèt. Li di m l ap kouri al nan komisarya pou l fè deklarasyon pou mwen. An menm tan m ap di sa, epi m wè bakòp Peña k ap parèt, m ouvè de bra m ba yo, m di pote m sekou, paske mari m nan nan lari antanke yon biznisman, nou konn ap pase la nou wè l devan la, men l sou moto li pral kay papa l Ti Moulen, men anpil bandi sòti nan sit la, m tande pow, poutan se mari m nan yo pran, yo goumen avè l anpil yo antre anndan. Men zam yo tèlman lou nan men yo, tèlman plen devan, bakòp la antre vrèman, m wè mari m nan k ap sòti, ki ap kouri men li pa tèlman gen fòs, paske l genlè gentan pran anpil kou epi l resevwa katouch, se pou l ta kouri sòti bakòp la pran l, polis la pran l nan men pou l sòti avè l, men ant foul la anndan tèlman gen gwo zam lou nan men yo, bakòp la pa ka arive fè anyen, tèlman mari m nan gentan makònen polisye a pou sove l, sanben polis la, se kouri yo kouri epi yo menm y ap tire, y ap tire epi yo fèmen baryè yo kòmanse tire mari m nan yo asasine l anndan nèt, yo pa menm ban m kò a. Èske sa pa rive yo konn gen, mari w lan konn di w gen moun ki fè tantativ dasasina sou li deja, ke l gen pwoblèm ak. Wi, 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 li te di m sa. Jodi a fè 15 jou. 16 mas, a midi edmi, li vin lakay, li di m konsa la, antan nan biznis li a, l ap fè mizik, gon patnè nan sit la, m pa konn si se kouzen Echenn, m pa konn si se frè Echenn, gen yon jòkè nan men l, li kole jòkè a avèk mizik pa l la. Li menm, li pran, li fèmen, li pran kle li, li fèmen biznis la, ke li fèmen l ale. Sou 3 jou, nèg yo rele l bò kay Dadi a dèyè a, yo fè l esplikasyon. Li di e derespektan, yo pa ka fè, y ap bwè, epi pou misye fèmen. Misye esplike m tout sa, m di ou pa bezwen ke sa. M jwenn avèk Dadi, m di Dadi sa k ap pase konsa nan ou menm avèk Papouch. Dadi di m konsa, men kòman bagay la ye, men kòman. Lè m balanse pawòl Papouch avèk pawòl Dadi, m wè pawòl yo pa fè menm. Misye di m li p ap rete, li pral Sendomeng. M di misye poko ale. Misye di m pral, li santi l menase, li p ap rete, li pral Sendomeng. M di misye tann mwen. Yo gentan fè plas pou misye Sendomeng pou l al desann Sendomeng. E mwen di misye poko ale. Tann mwen. M ap regle sa. Anben, men solisyon an, men rezilta a. Se lanmò misye nan. Konbyen timoun misye kite nan men? Nou gen 2 pitit. M gen Edwina Dieudonné ki a laj de 13 ans. M gen Kervens Dieudonné ki a laj de 7 ans. Sa vle di l mouri kite 2 timoun ki li gache yo gache avni l, yo lage 2 timoun a 2 bra balanse. Èske misye konn manyen zam ilegal? Non, li pa gen zam, li pa gen anyen. W ap wè depi lari an cho, l wè lari an cho, li di m chou, ann fèmen biznis nou, nou rantre. Nou ale nou kouche. Si nou pa ka sòti nan demen tou, nou rete. Depi konbyen tan n ap viv nan zòn nan? M fè biznis nan zòn nan depi, li menm li leve nan zòn nan, m fè biznis nan zòn nan depi 2007. E nan zòn nan nou fèt, nan zòn nan nou te. Ok. Men li pa gen lòt timoun deyò? Non. Non, li pa gen. Ok. Sèl pou mwen, antanke yon jèn ki t ap travay di, antanke yon jèn gason ki konbatan pou l chache lavi pou pitit li, m vle pou yo fè m jwenn kadav Edwin Dieudonné pou m antere l ki andedan nan kan an. Paske li pa yon vòlè, se yon moun ki t ap travay di pou l te wè si l ta leve 2 pitit. Antanke yon jèn gason nan yon peyi konsa, depi a an 2007, li fè biznis, depi lè nou renmen, an 2008, nou anfante, nou gen timoun, n ap soufri sou teren ansanm. Li pa ka pase konsa, fò yo di yon mo, fò Leta leve vwa l pou yo fè m jwenn kò a pou m antere l, fè fineray pou mari m. Di nou non, èske gen anpil moun ki rete nan kan an? Kan an, pandan m ap di w sa, ou pa ka rive pre paske te anpil katouch ap tire, si w ap rive pre w ka mouri, m pa ka rive pre pou m ka di w si gen anpil moun anndan. Ou pa t konn ale yo avan depi lè pa t ko gen pwoblèm nan? M pa konn antre nan kan, men biznis mwen fè yo konn vin achte nan men, men m pa konn antre penetre nan kan. Ok. Mwen fin pale avèk Papouch. Epi m di Papouch, m pa Kwadèboukè wi. Epi di, Dayo, degaje w, al Kwadèboukè paske lari a pa bon. Se an soti m Kwadèboukè, m tande lanmò Papouch. Men mezanmi, poukisa? Poukisa? Nèg la i pa nan delenkan, i pa nan chimè, i pa nan vòlè. Mezanmi poukisa? Poukisa? Kisa Papouch ye pou ou? Hein? Kisa Papouch ye pou ou? Zanmi m ke l ye. Zanmi m ke l ye. Zanmi m ke l ye. Zanmi m, zanmi m ke l ye. Wi pap kitem grangou man papa papouch se e tontonm li ye tontonm li ye pou papouch pase nan fason sa nan figi nou sa fè konbyen bay sa fè mal pou pèdi papouch nan kondisyon sa mezanmi banm mennen gata papouch pou m pa menm yn moso nan papouch pou m al ti metel yon kote pou m kote papouch ta antere nou bezwen kadav papouch bezwen vye papouch. Mwen menm, nou pa kapab ankò, mwen se yon jèn ki leve nan galèt grenfen, mwen se yon òfelen ki nan galèt grenfen. Manman m mouri, grann mwen mouri, m pa, e se la m leve, se la ki espwa lavi m. Politisyen yo, nou menm nou pa nan politik nan zòn nan. Yo fè konnen se gang nou ye. Nou menm nou leve nan galèt grenfen, nou pa gen pèsòn nan peyi a. Leta mete yon gwoup nan galèt grenfen, nou menm leta pa janm pote èd ba nou. Se gwoup Leta mete nan zòn nan, se li yo sipòte. Gwoup moun sa yo leve kont nou, yo gen zam nan men yo. Nou se òfelen, nou pa gen moun ki pou ede nou. Se lòt moun k ap fè nou gras, ap lonje men ba nou nan zòn nan. Nou pa konn sa pou nou fè, nou p ap travay. Nou nan chomaj. Nou nan chomaj, nou pa konn sa pou nou fè mezanmi. Mwen se jenès peyi a. Mwen ta renmen Leta ta ede pèp anba, pèp Galèt Grenfen, nou sitiye nan anba Pènye. Nou se jenès, nou se de moun k ap etidye, ki nan inivèsite. Nou pa konn kisa pou nou fè, nou nan inivèsite, nou gen espwa Leta ta di yon mo pou peyi, pou Galèt Grenfen, an jeneralman pou Pènye, pou Ayiti. Mwen menm, mwen te Brezil. Lavi a pa t twò bon, mwen retounen anba Galèt Grenfen. Lè m retounen anba Galèt Grenfen, sa vin pi mal pou nou menm. Mwen pa konn sa pou m fè, m pa ka manje. M nan grangou, m ap mande Leta ayisyen, moun ki konsène yo. Paske mwen menm m pa konn mache, m pa gen kòb, m pa konn anyen nan peyi a. Mwen pa konn minis jistis lan. Mwen pa konnen ki Leta ki nan peyi a ki pou sipòte nou, nou menm Galèt Grenfen. Kòm yo di se gang nou ye, nou menm nou pa gen zam nan men nou, nou de bra balanse. Nou mande minis jistis la fè yon fason pou nou menm. Nou pa gen moun, nou pa gen manje, nou pa gen anyen pou, nou pa gen lekòl, nou pa konn sa pou nou fè. Nou pa gen Leta k ap sipòte nou. Mwen se yon jèn nan peyi a akoz de ensekirite. Yo vòlè paspò m, yo vòlè rezidans Brezil mwen. M te gen yon rezidans 5 an, yo vòlè l. M ap mande Leta, minis jistis la di yon mo pou pèp Galèt Grenfen. Mwen pa konn sa m fè, m se yon òfelen, m lage de bra balanse. M se yon inivèsitè. Sa se yon kalamite nan zòn nan. Bagay ki plis fè m mal, lè yo reyaji mal, yo pran devan, yo pran devan y al fè manti sou nou, yo di nou se si, nou se lòt bò, nou se gang, n al atake, n al sesi, n al se lòt bò. Pa t janm gen bagay konsa. Ou konprann? Gen fanmi ki kite katye a la, se fanmi inosan ki pa lan anyen, ki pa janm, ki pa janm lan anyen bon bagay, moun byen elve, ki fè edikasyon pitit yo. Kounye a pou wè se moun sa yo k ap kouri kite kay yo. Mezanmi si w pa ret nan zòn nan tout moun kouri kite kay yo. Se vin tire. Si yon moun fè yon koz, si yon moun fè yon koz, yon moun touye yon moun, se menm si l te rete nan mitan 1000 moun, èske se pa moun nan ki pou peye ranson l? Se moun nan pou peye ranson l. Mezanmi, yon moun fè yon koz, yo ale, yo boule dènye kay nan peyi a, yo boule kay, yo boule kay, yo boule kay, tandike moun yo pa gen rekonfò, moun yo boule kay yo pa gen rekonfò. Gon dam ki rele Mona ki gen pitit li depi yon mwa lopital, l ap okipe pitit, pitit ap fè operasyon, yo boule ti kay madanm nan nèt. M ap pale, m ap pale, se lanmi lanmi. Se lanmi lanmi, ou pa fout tout pale pase. E lanmi lanmi, e lanmi lanmi. N ap byen pale. E lanmi lanmi, e lanmi lanmi, si yon moun fè yon koz se li ki pou peye koz la. Menm lè e te yon frè m li te ye, menm lè se te yon frè m li te ye, li te soti nan menm santral. Se moun nan ki pou peye koz la. Yo fè anpil, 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 anpil aksyon. Kouzen m nan la, se yon moun ki pa janm gen tan. Se yon moun ki pa janm gen tan, se yon moun ki pa janm branche nan tenten, ki pa gen tan pou bagay konsa ditou, ditou. Li fè 2 ti pitit, se edikasyon pitit li l ap fè. Men madanm kouzen m nan, se la yo ye, men biznis yo. Mezanmi, malere annik ap pase nan wout la, yo kenbe ma, yo kenbe Papouch, yo bat Papouch, sèl Papouch ap goumen, li pa jwenn yon moun pou ede l. Kounye a yo pran gen 2 polis ki vin ap pase nan yon machin, yo kouri, yo pran, konnen lontan depi yo te met se yon vòlè w pran. Ou ap kraze l depi polis parèt ki pran nan men w se fini. Yo deklannche zam sou polis la, zam nan pran kouzen m nan, san yo bade dènye devan polis la, kounye a yo oblije lage. Yo oblije lage e Papouch ba yo, yo boule Papouch. Nou youn fanmi an pa wè figi Papouch. Nou youn fanmi an pa wè figi Papouch. Yon ti gason 30, 39 an. Se yon timoun ki leve la nan mitan nou. Se pa moun ki lan vagabon. Si l te lan vagabon, li pa ta chèche bagay pou l fè, li pa ta marye, li pa ta gen pitit. Li gen 2 pitit, li pa lan fanm deyò. Li pa lan okenn bagay pou y ap di Papouch se te gang. Papouch pa gang. Ou pa montre papye Papouch. Mèsi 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 pou tout moun ki te gen chans gade videyo a e pou sipò ou e m swete nou chak konprann yon bagay nan videyo a. Sa vrèman tris, sa vrèman dwòl pou yon moun rive pèdi lavi l nan yon sitiyasyon konsa. M ap di nou pa bliye swiv mwen sou tout platfòm yo, sou YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, tout se Wilkens Official. M ap di nou pa bliye swiv mwen sou tout platfòm yo, m ap di nou gran mèsi a tout moun pou sipò nou yon dezyèm fwa m rive di nou sa. Jodi a se premye avril 2021. M swete ke sitiyasyon an chanje, bagay yo pa dwe rete konsa nan sitiyasyon peyi a twouve l. Li twouve l nan yon sitiyasyon engouvènab, tout bagay ap mal fonksyone. Mwen swete nou menm Ayisyen, antre nou menm, nou jwenn yon konsansis pou sa chanje. Yon gran mèsi a tout moun pou sipò nou avèk atansyon nou, pou tout moun ki pral gen chans pataje ti videyo sa, e pou tout moun k ap gen chans wè l. Mwen voye yon gran salitasyon pou nou. Babay.